Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Wilkens Officiel ki deside fè yon ti pale avè nou jodi a konsènan kisa? Se pa rapò a konjonkti peyi a jan l ye a epi gen konfrè nou ki se Emmanuel ki te nan Radyo Karayib ki t ap fè yon entèvyou avèk Anel Belizaire ki menm arive kriye koz li konnen ke ti machann yo prete kòb, kòb ap pèdi nan men yo, y achte afè yo l ap pèdi, li menm arive kriye, li menm mande pou yon tranbleman de tè ta pase pou kraze, pou eseye kraze yon pakèt bagay nan peyi a, yon seri de moun ta rive mouri. Men mwen menm m ap envite nou swiv avèk mwen konsa n ap ka swiv plis enfòmasyon de sa, e m ap envite nou abòne ak chanèl la, pa bliye pataje l, banm yon like, konsa n ap ka ede m avanse e n ap ka swiv tout dènye videyo m ap lage sou chanèl la ok. Mwen di nou swiv avèk mwen, m ap tounen aprè lapoz la. Mouvman k ap fèt la, se pye n ap mete sou kou malere, paske se yon mouvman ki gen alyans avèk gran nèg, avèk milyonè, avèk nèg depi mil, Anèl, pa fè sa, Anèl pa fè sa. Se yon mouvman ki gen alyans avèk gran nèg, de gran nèg retwograd ki p ap peye moun k ap travay avè yo, de vagabon abiye ki jwenn pouvwa bounda chire, ki lage lajan nan men yo, kòb ke menm si m te fou m pa t ap janm jwenn, pou yo enpoze anndan peyi a, epi kounye a la, yo pran kòb sa yo mete nan lari a la, pou yo kapab anmègde moun. Se sa l ye. Manno l pa vrè. Manno l pa vrè. Ou konn sa k fè l pa vrè, Manno? M gen done wi, Anèl. M ap gen pou m pale. Non, w ap pale de lòt kategori. Non. Anèl, ou m pa konn si w gen kòb. Anèl, m pa di w gen kòb nan men w. Mwen di w mouvman sa m di w li gen lajan ladan l mwen menm. Manno, sa moun Akayè gen ayivwa a gran nèg gwo mouche vòlè pa bò isit? Sa moun Kabarè gen ayivwa avè yo? Enben, se sa menm, sa yo gen pou yo revwa. Enben, poukisa pou yo pa ka vini, vin vann ti machandiz yo? Poukisa yon fanm, yon malerèz ki gen ti komès li, l achte 10 000 goud bannann li pou bannann nan pouri mi nan men l? Se yon kòb eskont li pran. Mesye, peyi a, mesye, malere, ou wè malere ap soufri twòp anndan peyi a, menn. Sou kont gran nèg. A. Nou dakò, men mwen m si w fè yon analiz ki byeze, mwen m ap di w kote k ap goumen tout. Kote byè a ye? Montre m byè a, zanmi m, montre m byè a. Ok, yo pa gen ayivwa ak gran nèg. Nou menm nou fè yon chwa. E chwa nou. Se moun Akayè ki deside bloke Akayè? Manno. Reponn mwen kesyon sa zanmi m. Manno, m ap pale pou Akayè. Ou se moun Akayè ki bloke Akayè? Manno, Manno. Wi. Ou wè si kounye a la, m pa jwenn yon akò avèk moun Akayè, avèk rès ekip lan, m di Kabarè, Akayè, e Monri, Gran Gwav, Ti Gwav, Leyogàn, m ap louvri, pa gon nèg ki ka fè m pa louvri. Ba yo tande w ap di gran. Anèl m gen respè pou ou, se pou yon tranbleman de tè pase pou l tonbe sou tout moun sa yo ki deside bloke malere yo. Anèl pa gen, sa yo se mechanste yo ye, se pou m di w sa kòm zanmi m. Yon moun pa ka deside, yon bann malere malerèz k ap mache tou santi fò anndan yon peyi. Yo gen kòb BNC nan men yo, yo gen kòb ini, Sogesol, Unisol, tout bagay nan men yo. Yo pa gen kenn leta ki janm okipe de yo. Gran nèg nan pouvwa, nan palman monte pwojè sou do yo. Nèg yo mache nan tout ministè, ranmase tout pwojè, monte bagay a prezidan, fè tout lòbèy yo, epi kounya la, yo bezwen jete prezidan pou yo bloke tout zòn nan malere ap pèdi komès. Moun nan ti poul li li pa ka pase. Bagay sa yo se pou yon tranbleman de tè pase pou tout sansal sa yo fout mouri. Mwen menm mwen ki di l mwen menm. Paske sa se pa mouvman pèp li ye. Paske nou pa kapab mwen menm m ap di l mwen menm bon malè mèt rive m. Li pa bon konsa Anèl. M pa pale avè w kòm zanmi m men li pa bon konsa. Sa rele mechanste. Sa rele mechanste. Si m te wè, si m te wè se yon nèg avèk yon gwo silendre k ap enpòte diri, k ap enpòte farin, ki p ap peye taks, ki t ap peye nèg k ap fè m peye bwat kònflès 82 dola yo. Si se te yo m te wè, m t ap konprann. Pa ka ti malere k ap vann fig mi, k ap vann ze bouyi, ki gon ti makòn poul sou tèt li, yon ti kabrit li vin vann, k achte diri l Latibonit, fi ap mache a yon kilòt sou li, k ap fè 3 jou sou li, san ap koule sou li. Li tou santi fò. Kounye a nou pran yo an otaj pou nou retire vòlè parèy nou nan palè pou nou vin pran pouvwa. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Ann ranfòse n pou n fè moun sa yo pa fonksyone tou, Manno. Se pa, non, se pa konsa pou l ye. Nan mouvman sa, èske w ap dezalèz Boulos? Si m ap dezame Boulos? Dezalèz. Ou sot di w ap dezalèz yon ekip moun la. Èske w ap dezalèz li? Èske n ap fè yon mouvman yon fwa pou tout, nou voye Jovenel ale? Se aspirasyon la. E peyi a bloke, Jovenel se yon eleman blokaj la. Kisa n ap fè la pou n debloke peyi a? Èske moun paran ki lakay yo ka mande timoun yo, yo mèt kòmanse drive inifòm? Oubyen al voye yo? E m tèt pa dwat, m pral di w byen. Zanmi. Anèl Belizaire pa gen mèt, li pa gen chèf. Nou pa di sa la tou. Depi se li pou n dezalèz, pou pèp la libere, ki mele bounda m a Boulos? M pa manje ka Boulos, m pa rete a Boulos. Si se Boulos ki pou dezalèz pou pèp la libere, Boulos ap dezalèz. A yon nèg ki gen kòb Boulos nan men l oubyen nèg k ap travay pou Boulos ki pa ka pale de Boulos. Mwen menm m pa gon gran nèg salòp isit, Anèl Belizaire pa ka pale de yo. Si se Boulos ki pou dezalèz pou pèp la libere, Boulos ap dezalèz. Ok, mwen m pa vle yon nèg tou Pran Boulos tou paske l gen kouraj li l pran a 2 men, li di l pa nan Jovenel tou pou nèg pran l kòm fobi. A 40 milyon dola ameriken sa se materyèl yo men fò l pa avè l vre. Yo pa t ap janm ban m, yo pa t ap janm ban m achte l. M mèt te gon antrepriz ki ka, m mèt te gon antrepriz ki ka fè afè apèl dòf jis an Chin. Yo pa t ap ban m 80 milyon dola pou m achte materyèl. Yo pa t ap janm prete m 2 milya 480 milyon goud. Fò l pa avè l vre. Mwen menm m bezwen, m bezwen 20 milyon goud prete la a. M gen enpresyon menm 20 dèyè m si m bay m p ap jwenn li. Li jwenn 2 milya 480 milyon. Se nòmal. Pandan w ap pale la a, mwen menm, mwen te prete kòb nan BNC a 16 pousan, 40 milyon goud a 16 pousan. Sa vle di ke m soufri tou, men m p ap jalou de nèg a, e palmantè nou yo ki chen. Nou pale de Boulos, men m toujou di nou mwen m pa gen mèt. Antouka misye gen 2 milya 480 milyon goud nan ona nan men l la. L achte 2 otèl. Kite Anel reponn. Manno. L achte 2 otèl ladan l epi tèt frèt la. Nou pral fini patron. Reponn Anel. Kounye a li moun serye nan peyi a l ap deside pou avni peyi mwen m vagabon. Manno ban m chans pou m fini tou. Jodi a ou ka pa nan kan Boulos, ou wè Boulos. M pa nan kenn kan Anel, mwen se yon malere m ye, m pa nan kan pèsonn. M pa nan kenn kan, m ka pale ak tout moun wi Anel. M pa, ou pa wè epòk Martelly yo te konn di m kont Martelly, m pa nan kenn kan. M pa nèg, mwen m apatman, m pa fè pati de yo menn. Fò w konprann sa, mwen m ka pale ak tout pèsonn ki ka anpeche m pale. M pa wè ta ni Jovenel, ni Boulos, ni kenn, kenn avadra k ap pran peyi an otaj, k ap fè lòbèy. M pa ret avè yo mwen menm. E stil pa m. Se sa pou w konnen. M pa nan kenn kan Boulos. M pa gen kan m ap defann la. Si m ap defann yon bagay ki lojik, tande Anel, m ap defann yon bagay ki lojik. Ni Jovenel, ni Boulos, ni kenn, kenn avadra k ap pran peyi an otaj, k ap fè lòbèy. M pa ret avè yo mwen menm. E stil pa m. Se sa pou w konnen. M pa nan kenn kan Boulos. M pa gen kan m ap defann. Tout moun ap pran bal anndan peyi, pil zam anndan peyi, tout milyonè chita lakay yo pa menm gen kenn pwoblèm. Epi malere ap pran bal toupatou moun ap mouri. Bagay sa yo mesye fòk yo fini nan peyi a. Se pou m lapriyè pou nou pou tranbleman de tè pase paske wè chak bagay sa yo pase, Matthew pase la li pa fè anyen. Paske peyi a bezwen delivre menn. Fòk ras, ras, gon jenerasyon sansal anndan peyi a ki te nan pouvwa. Ki tap batay pou jenerasyon nèg sangwen nan peyi a menn. Sansal, santi fò, santi kaka. Fòk yo bay peyi a menn. Depi fò moun twòp mechanste anndan peyi a menn. Malere pa ka vann bon.